Si w se yon paran k ap travay di, timoun ou al lekòl ou pa gen ase tan pou w kapab veye sou li, ou remake timoun sa a kòmanse ap chanje karaktè nan kay la ansanm avè w. Men ou sispèk gen moun k ap rele l nan telefòn, ou pa fin twò konprann konvèsasyon k ap fèt yo antre li menm avèk timoun sa a. Ou ta renmen konn ki apèl ke l ap resevwa oubyen ou ta renmen tande ki apèl ke timoun sa a ap resevwa? Jodi a m pral montre w yon senp kòd ke w kapab fè nan telefòn pa l lan pou w kapab kapte liy pa l lan pou mete nan telefòn pa w lan. M pral montre w. Kapte liy telefòn pitit ou, li trè fasil. Kisa w pral fè? Ou pral pran telefòn timoun sa a. Ou prale nan kote pou fè apèl lan, w ap tape etwal 21 etwal nimewo pa w. Sonje byen, etwal 21 nimewo pa w. Se pa nimewo timoun nan, se nimewo pa w. Lè w fin mete nimewo pa w, w ap peze dyèz epi w ap voye l ale. Si sa pral fè pou ou? Nenpòt apèl timoun sa a genyen, ou menm nan telefòn pa w lan, w ap resevwa apèl lan tou. Si gon bagay k ap di, w ap kapab tande. Sonje.